kote m rive la pou sa n ap pale avan yè a, man. So, ou konnen emisyon an anpil, man. So, m pa ka jere pou kont mwen, man. So, gon jwè la ki patnè m, man. So, nou toujou ye ansanm. Gen de emisyon pou nou te fò n tèt jere, man. So, m konnen misye kote w, man, pou kapab jere sa avè w, man. Sista, m te gen yon bagay pou m di w wi. De kisa? Sa li la? De kankou an palan de fanm nan. Kiyès, Julia? Sa l gen la? Ou konnen li te fè yon bagay, yo te lage dèyè l pou yo te touye l. Kounye a, m tande li nan pwoblèm pi rèd. M t ap mande w si w te ka kite m fè l vini nan kay la. Bagay. Pa di mwen se bon koze. Wi. Lòt fwa m t al wè l, m pale avè l sou sa deja. Kounye a m tande yo lage dèyè l pi rèd. M pa konn si w ap kite m fè l vini nan kay la. Oh bon, sa m ka di, m pa ka di w non, bon deja konnen li dwe e fò li ye. Li dwe pa move moun dekwa. M pa gen pwoblèm pou l vin lakay la. Ok? Antouka m gen nimewo l la, m ap tou rele l, m pale ansanm avèk li, e konn kijan li ka pa vle vini. Wi, sa pou fè, paske ou konnen tèt li di, si m di sa, li ka pa vle vini, ou konnen. Men pa gen pwoblèm sista, pa gen pwoblèm, m ap jere, m ap jere sa, m ap rele l, m ap pale ansanm avèk li, paske li deja fò deja. Ou pa konprann? Arly, m pa ba w manti granmoun, konnen pa ti gwo, misye pi kreyòl ke nou pa. Se yon bon grenn misye ye men. Pi kreyòl pase w. Yeah, se yon bon grenn misye ye men. Men love! Gad la boss la. Yo men, ou se zòn. Ah, ou poze atè a la? Yo konnen men, relax man. Yeah. Sa gen la wa. Mwen konnen papa nou poze la. Oh men misye men, m gon bagay m t ap jere a misye men. M aprann misye pale bagay la avè w men sa k pase m fè. E fò ta tou fè sa kounya sista, paske ou konnen m bezwen. Franchman, mwen, m panse Junior, bagay sa vrèman dezole m wi. M panse Junior fin rezoud tout pwoblèm sa yo deja. Epi tou, kounya ou vin ap di m bagay sa ankò. M panse bagay sa yo pase, bagay sa yo fin rezoud deja wi. Bon, menm mwen m panse l t ap kalme, paske pou jan m te pale ansanm avè l, kounya m tande pwoblèm vin pi rèd. Pwoblèm menm, pwoblèm. Mwen m ap rele l, m ap pale ansanm avèk li. M konvide l pou l vin lakay la. Bon, fè sa wi, sista. Lòt bò a la Fè sa kounya. Lòt bò a la plis an sekirite, ou pa konprann non. M mèt rele l, ban m Wi, fè sa kounya la. Oh, kot nimewo sa se la Jezi? Ok, men. Men, ki pa chalè non, bay. Depi wè misye di yon bagay, paske l konnen m ka jere sa, ki fè misye ka jere, ka di m sa. M pa konnen ou menm èske w ap dakò pou n jere sa ansanm? So, ou gentan sou men w, men ou gentan konn tout bagay, ou pa ka di m sa, monchè. Bon, ou gentan sou men w, monchè. Ou pa fè sa, men. Bon, bagay konsa li ye. Non, ou gentan la deja, men. Ou pa dakò. Non, bagay ka pa, pa ka pa dakò ankò, men. Donk, m panse si misye di tout bagay, men. Donk, tout bagay ap fèt jan w wè misye di w la, men. Pa fè sa anyen ankò non, frè. Ya, man, anfen, pa gen pwoblèm non, chèf la. Tout sa w di, nou prè, men èske materyèl yo gentan prè deja? Ya, man. Materyèl. Mwen, m tou sou sa la, m tou sou sa la. Mwen tou sou sa la. Wi, alò. Mwen se Carmen, wi. Anfòm. E ou menm, ou anfòm? Ok, ban m di w. Aha, ok. Ban m di w yon bagay. M bezwen w vin kote m lakay la, wi. Paske, wi, men sè w la byen ap fè tout pwoblèm, poutèt pwoblèm sa ou ladann nan. Mwen m ta renmen pou pito ou vini, ou kite zòn kote ou ye a, ou vin jwenn nou la kote, ou vin jwenn nou la. Non, sa pa ka ba nou pwoblèm. Dayè se menm nou menm nan. Ou mèt pito vin lakay la. Epi, w ap plis an sekirite. Ou pa konprann sa m di w la non. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò. M ap tann ou. Ok sista, sa l di w? Li di l ap vini? L ap vini, ou konnen depi m pale avèk li. M kontan, mèsi sista, mèsi, m kontan wi. L ap vini. Bagay nòmal, man. Yo, ban m di nou lo, man. So, ou konnen wikenn nan prèske rive, man. Wikenn gen kèk ti bagay m pral jere, man. M ap rele w, man, pou m fè tout bagay ok, man. Sa m di w la. la, man. Non, bon, mesye, m ap rele w, man. Tout bagay ok, man. Sa m di w la, man. Tout bagay ok. Yo, frè. Ay, pa chalè non, kot sa. Pa yon sa ye. Ok, man. Ya, man. Mesye, m poze la, e papa. Ah, men degaje, pa yon chalè non, baz. Wi, man. Mesye, gade kote m ta pral pèdi madanm mwen, mesye. Cheri. Cheri. Gade kote m ta pral pèdi non, menn. Ou wè sa tou, bebe. Se, ou wè moun k ap koute pawòl moun, menn. Pawòl moun. Kounya la ta pral pèdi epi ankò Julio bon zanmi m ankò m ta pral pèdi Julio ankò, cheri. M byen kontan. Cheri. M rann kont ke ou konsyan ke se ou ki te nan erè. Bon cheri, kòm sa gentan fin pase, sa ki lesansyèl la se ke ou tounen nan bra madanm ou. Hein? Ann pa pale de sa, cheri. Pa pale de sa. M pa kwaze Onès ditou non menn. Misye pa vin la ditou non. Sa k pase? Ou pa wè misye? Ou wè, m te gen pou m te mande w konsa vrèman vre. An palan de Onès avè Julio bagay sa yo t ap esplike m nan, di m non. De bagay sa yo, kòman bagay sa yo ye? Ou pa wè yo menm? Monchè, m pa wè nèg yo. E dènye wè m te wè Julio, li t ap pale m de revanj. Ou konnen Onès te voye atake misye. Julio t ap esplike m li gen pou l al bay Onès replik. Men m te di misye, a ou konnen ou te gentan antò. Bagay sa yo, bay vag. Misye te di bagay pa gen anyen k ap fè l bay vag. Bon, depi lè a, m pa wè ni li menm ni Onès. Anfèt, m pa konn kòman sa vin fini. Paske m pa kwaze youn nan nèg yo. Bon, te kwè toujou a Onès sa k pase. Monchè, pou byen di w menn, ou konnen Onès, misye te fè de twa jou lakay la, lè misye te nan pwoblèm avèk madanm ni an. Men misye te di l t ap tounen al lakay li. Li te di m li ta prale paske m te bay misye anpil konsèy pou l te tounen. Li te di m li ta prale, men m pa konnen paske depi jou a m pa wè misye, m pa konn kòman sa sòti. Ou konprann, m pa konn si w pran kèk sipsyon tou. Kiyès? Love la. Oh cheri, antre non, pòt la pa take non. Oh, Oh, gade jan m wè la. Kòman Eva ye? M pa pi mal non. Kontan anpil wi, paske sa fè kèk tan m ap pase la, m pa janm wè w. Sa k pase menm? Ou konnen kay la te manke m anpil menn. Ou wè sa m vle di w la? Ou konnen tout bagay pa ranje men m retounen vin jwenn madanm mwen. Non non cheri, ou vini ou kanpe w ap entèwoje tonton w. Ah ou konnen matant m tap tande sa tonton m tap di ou konnen nou gen lontan nou pa wè. M pa tande anyen ditou mwen menm. M pa tande anyen. Nèg sa yo lè yo nan pwoblèm yo tcheke moun papa. Depi afè w ap mache rete lwen ou konprann. Byen petèt swa ke Julio touye l oubyen l touye Julio, paske 2 nèg sa yo, yo pat ka antann yo, oubyen tou yo bay sa vag. Onès tounen a madanm li, se sa m panse ki fè w pa wè yo. Kanmenm si w gen kontak misye tcheke l pou wè, paske l konn vin kote w la, ou ka rele l pou konn sa k pase. Paske jan w di a wi, paske m gon moun ki t ap ban m yon ti pwent apèsi de sa w di a paske ni Julio ni Onès, len soti pou yo tiye lòt paske. La menm. M gon moun ki t ap esplike m de sa menm bagay w ap esplike m nan la. M di Onès avèk Julio paske ou konnen Onès te pati dèyè tiye Julio. E avè l kounye a Julio menm yo fè m konprann Julio menm al chèche kle kan pa l pou l lage nan mouda Onès. M pa konn kòman sa sòti paske m pa pran kenn nouvèl. Swa ke e yonn ou k pou viktim wi jan bagay la ye a la bagay la myèl wi frè m. Apre sa la menm onè sa m poko janm wè misye tounen lakay la. Misye rekonsilye a madanm li paske m pa wè misye ankò mwen. M kontan wè w wi Vane. Dakò cheri ban m di w non kò mwen avèk Vane la menn m ap fè ti chita ansanm avè l m gon misyon m ap akonpli la menn m prale la menn m ap kite avèk Vane menn n ap fè ti moman pou nou pale. Enben ok cheri ale non fè pridan. Wi dakò cheri. M ap tann ou tousuit wi. Dakò cheri. Dakò bebe. Bye Dakò cheri. Ok ok. An non, kòman w ye cheri? Kòman manmi ye? Anfòm, li pa pi mal gras a Dye. Tout moun anfòm? Oh, fò wè m anfòm bebe, ou pa wè mari m tounen nan kay la? Oh wi, kontan dèske mesye a tounen nan kay la wi. Paske m ta renmen sa pa repwodui ankò paske gen anpil relasyon y ap kraze akoz de bagay sa yo. Mwen kontan lefètke w di sa, E sa m apresye nan fanmi m, menm lè yo timoun yo gen moral granmoun. Mèsi tande cheri pou konsèy ou. E se si m ap fè pridan. Ou wè mari m la, l te kite m, m soufri anpil, men m pran yon leson cheri, sa p ap repwodui ankò tande baby. M ap jere sa. Paske mennen ale mennen tounen sa koz anpil relasyon kraze. Kontan sa anpil. Ok pitit fi m, m konprann tout sa w di m yo, e se si m ap fè tout efò pou sa yo pa repete. Ok paske mari m pa ta renmen sa yo repete ditou, m pa ta renmen l separe menm on jou nan lavi m. Ok m ap jere mari m trè byen, ou pa bezwen enkyete w tande cheri. Antouka, lòt la e sa li ye, nèg yo te zanmi, yo te alèz, ya degaje yo, men m pa konnen kòman yo pral devni sa. M pa ka di anyen nan sa non. N ap gade pou nou wè. Bon m di nou menn. Sa w panse si n ta mande moun sa yo si yo rekonèt misye menn? Kòm bòch sa la menn, m panse n te kapab mande yo menn. Nou gen dwa pa jwenn moun devan an. Ya, e sa m di w menn, ann mande yo menn. Ann ale pou nou. Bonswa. Salut. Bagay m ap mande w la, menn, de ke yon pèsonaj m bezwen, ok. M panse bò isi an rete. Ou panse sa, ou sa. Ok, m t ap mande w donk si w pa rekonèt misye vrèman. Pa misye non. Ou si w pa konn misye menn? Se bèl lè li baz m pa konn misye non. Misye ou mèt di w konn misye. So e pa anyen k serye men nou donk men se bezwen m bezwen misye. Non, e sa l ye ma niggas. M pa konn misye. Ok men, pa yon cho non frè m. Ok men, ok sou live.